An nou gade ansanm kòman nou kapab kache tout aplikasyon nou genyen sou telefòn Samsung nou. Nou prale nan meni, nou prale nan 3 ti pwen anlè adwat, paramèt, epi nou prale nan maske les applications. N ap seleksyone tout aplikasyon nou vle maske yo. Nou seleksyone yo, nou seleksyone yo. N ap seleksyone tout aplikasyon nou vle kache yo. Si toutfwa nou ta prete yon moun telefòn nan pou l pa al fouye telefòn nou. N ap seleksyone. Aprè nou genyen n ap peze OK. La tout aplikasyon yo gentan kache nèt. Si n gade n ap wè nou pa gen okenn aplikasyon ankò. Nou pa gen okenn aplikasyon. Lè n ale nan meni, w ap wè nou pa gen okenn aplikasyon, w ap sèlman wè barre de recherche d'application an. Pou retire yo, w ap fè menm fason an. Maske les applications. Ou prale, w ap teke tout aplikasyon ki te maske yo. Apre, n ap peze OK. Lè nou fini peze OK, tout aplikasyon nou demaske yo ap genyen pou parèt nan meni d'application an. Abone avèk paj la e n ap vini pou ou avèk de nouvèl videyo. Gaye Nouvèl Ayiti.